Bonswa tout moun, non pa m se Jonathan Morency, e m ap dirije yon konpayi ki rele Haiti Brand nan espas sa jodi a. E jodi a nou nan dezyèm soti Dekouvri, Konnen, Vann Ayiti. Ofèt de kisa n ap pale? N ap pale de yon seri de deba, de konvèsasyon k ap fèt sou patrimwàn, sou listwa, sou ekonomi, sou touris. E nan lide pou pèmèt ke ou kapab dekouvri pi byen Ayiti, konnen li, e ba w plis eleman pou vann peyi sa a ke w ap viv ladan l. Jodi a nou nan dezyèm soti a e mwen kontan genyen avèk nou yon ekspè, yon moun ki la lontan nan yon domèn ke nou tout konnen ofèt, e ki se branding, ki se marketing, kominikasyon piblik. E jodi a m kontan avèk ou Christine, kontan resevwa w nan dezyèm soti a. E m pral entwodui nou moun sa a ki se Christine Coupet Jacques ki avèk mwen. E jodi a sijè deba ke nou pral genyen konvèsasyon sa a pral otou de kijan ofèt kòm Ayisyen nou kapab itilize konsèp sa a ki se branding pou nou vann yon lòt naratif sou Ayiti. Christine, m kontan genyen w avèk mwen. Bonswa. Bonswa, Jonathan. Se yon plezi pou m patisipe avè nou jodi a. E m toujou dispoze, disponib pou pale de Ayiti. E mèsi Christine. Ofèt, Christine pa se de prezantasyon nan domèn sa. Se yon moun ki gen plis ke 20 ane jisteman ap evolye nan domèn kominikasyon, marketing e branding. E se de konsèp ke petèt ou abitye tande, men jodi a li nan yon kad espesifik kote ke nou pral diskite de kijan konsèp sa ke nou rele branding nan, ou di mwens relasyon piblik tou, ou ka itilize l nan kad pa nou kòm Ayisyen pou nou vann yon lòt naratif. E avèk sa, m ap tou kòmanse a premye kesyon an pou ou Christine, ofèt, lè n ap pale de naratif, kisa naratif ye pou ou? Kisa sa vle di nan lespri w naratif? Bon, naratif peyi Dayiti jodi an, m panse ke se nou menm Ayisyen ki se premye sous pou naratif sa a. Gen de bagay ke nou di anndan lakay nou, gen de bagay ke nou pwodui anndan lakay nou, ke rès monn nan reprann. E mwen menm, sa fè dèzane ke mwen te fè, m te di sa piblikman sou rezo sosyo pa m, mwen p ap janm pataje yon bagay negatif sou Ayiti. So mwen pran angajman pèsonèl, si w al atravè tout rezo sosyo m, ou p ap jwenn anyen ki negatif sou Ayiti. Si yon moun al sou paj Madan Jak oubyen Christine Coupet Jacques, Ayiti ke w ap wè a, se pa menm Ayiti ke w tande nan nouvèl. Paske mwen deside pèsonèlman pataje tout sa ki pozitif sou Ayiti, e mwen pran angajman pou m pa janm pataje, an deyò de petèt yon konvèsasyon fème, anyen negatif sou Ayiti. E se pa paske m vle bay tèt mwen manti ke m pa wè reyalite a. Men menm lè m konprann reyalite an, mwen wè l, m ap viv li chak jou, mwen deside pèsonèlman pou m pa vann li. Donk m panse si nou gen yon mas kritik de sitwayen ki deside vann yon lòt imaj de peyi a, nou ka rive fè balans deja, si nou kòmanse pa sa. Ofèt, Christine, mwen, pèsonèlman, m konnen ke w ap dirije yon konpayi ki se Dagmar, donk se yon konpayi ki gen ekspètiz nan sa yo rele nan kominikasyon, nan branding, nan rechèch, donk ou patisipe nan yon kantite pwojè sou sa deja nan peyi a, sou 10 dènye, 15 dènye ane ki pase yo. Donk, kèlkepà, m panse ou byen plase la, e pandan ke w ap pale de naratif la e ke w di ke w pa pataje anyen ki negatif sou paj ou, sa fè m konprann ke ofèt, non sèlman gen bon naratif pou yon peyi, men gen move naratif. E w ajoute yon bagay, ou eksplike ke naratif la se nou konstwi li ofèt. Evidaman, se yon bagay ke w pran anndan e ke w mete deyò. E pafwa, se ke w ap fè l, e ke w ap fè l, e ke w ap fè l nan plizyè domèn, donk sou listwa, sou ekonomi peyi a, sou jan sosyete a ap fonksyone. Donk, genyen yon sèten repitasyon ki konstwi otou de peyi sa a. Men mentnan. Ke w kite lòt moun deyò, kontinye eksplwate tou. Entèprete l yon sèten fason ki pa ale an favè nou. E nou konnen move nouvèl al pi vit, jisteman, ke bon nouvèl. Ke bon nouvèl. Donk, bad news sells. Men nan kontèks sa a, ofèt, kijan w panse ke move naratif sa a afekte nou jodi a kòm pèp sou latè? Bon, m panse ke, anvan menm ke nou di kisa yon move naratif ye, lè w konstwi yon naratif otou don peyi, li kreye sa yo rele yon mak peyi. Mak peyi an se yon imaj ke w vle pwojte pi lwen ke fwontyè w. Donk, lè naratif ke w kreye a negatif, ou kreye yon mak peyi ki negatif sou tou lèzaspè posib e li afekte w nan tout sektè. Sa vle di ke mak negativ ke n ap bay de Ayiti, l afekte touris ou, l afekte ekonomi w, l afekte repitasyon w kòm peyi, l afekte ekonomi w menm lè w ap pale de fè prè, nan gwo enstitisyon finansyè, l afekte tout fonksyonman peyi an, l afekte kredi ke yo fè w, l afekte volonte yon moun oubyen kapasite yon moun pou l konsidere w, ou mete de baryè pou tèt ou lè w konstwi yon naratif ki negatif. Ou mete de baryè pou ou, paske si yon moun ap chèche yon peyi pou ale, ou pa ka chèche yon peyi kote ke sa w sèlman w tande se enstabilite, se barikad, se kawotchou. M pa menm sipoze ap di mo sa yo an palan d'Ayiti. Donk nan angajman pa m nan, m pa janm itilize tèm sa yo pou m defini Ayiti. Donk, se yon chwa. Ou konprann? Donk, si nou kreye yon naratif ki negatif, e pandan yon pakèt ane, li gaye nan tout monn nan, lè w pale de Ayiti, tout atik yo kòmanse pa le pays le plus pauvre de l'hémisphère. Pourquoi on s'est laissé appeler comme ça? On a peut-être même vendu notre misère à un certain moment. Donc, c'est des choix qui impactent une quantité de niveaux dans notre société et je pense que c'est des choix ki pou chanje yon naratif, ou bezwen enplikasyon chak grenn sitwayen anndan yon peyi. Jisteman, jisteman. Alò, ou fon rale ke mwen m ap panche sou li dirèkteman. E apwòch sa a, lè w ap pale de mak peyi, paske depi n ap pale de naratif pou peyi, n ap pale de mak peyi, ki se yon konsèp petèt de moun abitye tande, sa yo rele country branding, yo menm ale vè nation branding, paske rekonstwi lidantite yon nasyon. Paske ofèt, tout pwoblèm ke nou gen la jodi a la, li pase pa yon pwoblèm idantitè avan. Se di Ayisyen an pèdi lidantite li, listwa li, li pa konnen, li dekonekte avèk tout sa l gen kòm patrimwàn, kòm sous li. Men mentnan, m pral janbe nan dezyèm kesyon an. E sitou nou pèdi valè nou. Valè yo. Valè yo, se sa. Se sou valè sa yo idantite nou de pèp te chita. Li te chita, li te konstwi sou sa. Li te konstwi sou de valè ke jodi a nou pèdi. Se sa. Valè fanmi, valè vwazinaj. Lè w tande granmoun lontan ap pale w de vwazinaj, se fanmi. Ospitalite tou. Akeyi moun lakay ou se yon bagay, jisteman, se kòm pèp nou pèdi sa. Valè sa yo. Se sa. E, alò, gon pakèt eleman ki vin fè ke nou tonbe la jodi a. Petèt ke nou pa pral fè yon, nou p ap fè yon entèvyou sou listwa peyi a pou nou gade sa k fè nou rive la. Men, lè nou gade byen, tout kesyon de naratif sa a, genyen syans ki chita dèyè l. Donk, genyen, moun ap aprann sa lekòl jodi a. Gen yon ansanm de peyi ki aplike sa. E lè w gade nan diskisyon, youn nan rechèch ke m toujou fè, alò, gen yon konsèp ke yo rele COO effect, se sa yo rele country of origin effect, sa vle di kote w soti ki efè l gen sou ou. Sa vle di, lè w pran jodi a la, de mak azyatik tankou Toyota, tankou Samsung, e tan dot ankò, yo benefisye de pwa sa nan peyi. Lè w pran endistri kosmetik la ki soti nan peyi Kore, aktyèlman la y ap boume nan mizik, se menm bagay la. Donk nan ka pa nou, ou te fè yon apwòch, m pral tounen sou pwochen kesyon an, jeneralman se pa tout yon bagay, peyi a pa gen ke di bon pou l vann. Men kanmenm nou gen de pati lakay nou ke nou te kapab vann kòm peyi, sitou listwa nou. Ok, ke nou make listwa kòm premyè repiblik nò di mond. Donk sa se yon aspè ke nou te kapab vann lakay nou kòm pèp. Men ofèt, e se la a m pral janbe sou dezyèm kesyon an Christine ap vini avèk li. Mentnan, pandan ke tout aspè sa a, naratif sa yo konn afekte de peyi, souvan genyen yon ansanm de moun, yon ansanm de change maker, oubyen yon ansanm de mak ki anndan peyi a, ki konn gen efè sa a sou yon ansanm de peyi. Sa vle di, moun vin konn peyi a apati de yon mak ki soti de li. Donk, ou menm nan eksperyans pa ou, e k ap travay lontan nan domèn nan, èske ou rive idantifye yon ansanm de swa inisyativ, swa aktivite, swa de mak, oke, de konpayi isit ki jisteman gen efè sa a sou naratif peyi sa a ke n ap viv ladan l lan? E m panse gen de bagay ke nou petèt manke eksplwate, men ki gen anpil potansyèl pou yo jwe e wòl sa a, men nou gen e kèlke mak nan peyi an, lè yo pale de e Barbancourt, pa egzanp, se yon mak, kèlkeswa kote w ale, y ap fè anpil efò sou lekspò semèn sa a. M wè yo afiche la Sendomeng, jisteman, l'expérience se cultive en espagnol. Vwala, y ap konkeri de nouvo mache. Se yon Ayisyen ki rive, ki wè ke finalman wòm Barbancourt afiche an Repiblik Dominikèn, ti kè w pa kab pa fè ting, ou konprann? E lè m rive e yon kote kankou Las Vegas, epi m ap gade yon meni bwason, e menm lè m pa yon big drinker, men m wè ke gon kòktèl Mai Tai ki fèt avèk wòm Barbancourt, se li m ap kòmande. Sa, se jis, se klè. Se klè. Donk, m panse ke nou gen de mak kankou Barbancourt, Prestige, e les fleurons de l'industrie nationale, si tu veux, e ou gen de mak kankou e Comme il faut, Comme il faut, se sa, evantyèlman, ki ka mennen nou lwen. E m panse ke kilti nou, mizik nou, manje nou. Ou ouvri yon restoran ayisyen Monreyal, Moun yo goute kwizin ayisyèn nan. Pa gen moun ki pa renmen manje ayisyen. M poko janm mennen yon moun isit li manje manje ayisyen pou l pa di waw! Mwen vreman onètman panse ke nou gen meyè kwizin nan Karayib la. Oubyen nan, m pa di nan Lamerik, paske gen yon pakèt bagay ki melanje, ki fè fizyon kounye a. Men nou gen yon kwizin ki byen meyè ke anpil peyi nan zòn nan. Men w ap tande yo pale de Cajun oubyen de bagay jamayiken. Nou gen yon meyè kafe nan tout zòn nan. Ke prèske tout moun la. Mwen menm kafe ayisyen se bagay pa m nan. Epi w ap tande ke y ap pale de Blue Mountain Coffee. It's a brand. It's just a brand. It's just a brand. Ou konprann? Alò ke si w goute l, evantyèlman kafe ayisyen an ka byen meyè. Kafe tyòt, men nou pa brand tyòt la. Yeah, se sa. Se sa. Ou konprann? Donk, fò tout moun te konnen ke kafe ayisyen ki soti tyòt, c'est le meilleur café du monde. Tu vois, donc, c'est une question de branding, c'est des choses compliquées paske li enpak, li mande volonte politik, li mande Fòk gen regilasyon dèyè sa, ofèt, paske pou pouse brand nan, jisteman. Li mande sipò de e vizyon de lidè nou yo e de antrepriz yo. Fòk antrepriz yo gen aksè a des marchés ki kapab pèmèt yo fè envestisman sa yo nan brand yo tou. Donk, se de bagay ki konplèks, men m panse ke nou gen yon pakèt potansyèl an Ayiti ki ineksplwate. Donk, ofèt, se kòmsi n ap mache avèk, menm jan yo te di Christophe Colomb dekouvri tè a, epi n ap mache a lò, nou pote lò a pou nou fè moun kado. Paske l nan men nou, ofèt. Opportunity yo nan men nou chak jou. E se tèlman vrè, lè w gade dènyèman nou gen yon footballeur sa, Melchie Dumornay, ke yon pakèt klèb football ap koutwaze li, Chelsea, PSG, Manchester. Tout sa yo gen enpak sou naratif peyi a, Mak Ayiti a, nou ka pwodui jwè. Se klè. Nou ka pwodui basketè, nou ka pwodui foutbolè. E sa se vrè. Men nou pa konn vann yo. Vwala, vwala. Sa se vrè, paske lè w gade, an nou pran, ou t ap pale de kilti talè e de rit mizik. E an nou gade atis dominiken an, m pa bliye non misye, ki plen yon stad a prè de 65 mil moun, e ke menm prezidan an felisite misye. Luis Abinader felisite. E se yon rit mizik, ofèt, ki k ap pran lemond, tout peyi ki ispanofòn yo, jisteman, y ap rantre la. Donk, dominiken an, jisteman, ap chante mizik, epi pou tout rès moun sa yo, li rive touche yo. Lè w pran dè atis, alò, n ap pale de kesyon mizik, paske n ap pale de naratif, ou pran dè atis nijeryen ki anvayi lemond la. Y ap transande tout fwontyè yo. Ok, nèg yo transande tout moun. Donk, nèg yo alafwa ap pale patwa nijeryen an e rantre anglè ladan li. Donk, nèg yo tout kote nan lemond, nèg yo ap plen stad. E ke lemond tonbe damou rit mizik sa. Jisteman. Donk, lè w pran afrobeat, se pa son bagay ekstraòdinè. Vwala, vwala. E se sa nou te ka fè sa yo tou. Marye, e dènyèman m te di sa, e nan yon tweet, ofèt, m ta renmen wè si Ayiti pa t konsa, petèt rit mizik rabòday la. Petèt pa pawòl ki asosye avè l, men rit mizik sa a, kisa l te ka ye nan lemond? On ne sait jamais. Mwen menm mwen wè maryaj ap fèt Ozetazini, des mariages de confrères haïtiens, ki pran yon DJ lokal oubyen yon moun ayisyen vin jwe mizik pou yo, yo jwe rabòday, tout moun danse l. Se sa. Depi fèt la pran, pa gen moun ki p ap danse rabòday lan, y ap eseye fè move, y ap eseye. Se de bagay ki vandab sur l'international. Se sa, se sa. M raple m te Toronto yon fwa epi t ap gen yon pakèt mizik, se jis aprè pwogram nou, tout bagay fini epi n ale nan yon klèb. Epi y ap pase de mizik, epi m di DJ a debranche yon bagay mwen, m di misye ploge sa, misye di m sa w vle, m di jwe yon mizik. Epi m jwe, m jis jwe yon mizik rabòday. Se te de moun ki petèt premye fwa yo tande mizik la, epi k ap eseye bouje kò yo nan yon fason oubyen lòt, paske ritm mizik la te di yon pakèt bagay pou yo, li rantre sou yo. Donk tout sa se de eleman ofèt ki te ka pèmèt ke nou rekreye yon lòt naratif sou peyi a. Evidaman, Christine, m pral antre nan twazyèm kesyon an. Naratif Christine pa sèlman sou sa nou genyen la kòm eleman pou kapab vann, paske naratif la konstwi otou de yon pakèt lòt eleman tankou fason nou fè politik, e fason diplomasi nou ye avèk lòt peyi, paske sa ekstrèmman enpòtan, e fason nou jere patrimwàn nou, fason nou prezante tèt nou, fason nou prezante tèt nou an jeneral, donk fason nou kreye aksè pou moun k ap viv nan peyi a gen lavi, pou yo jwenn lavi nan sosyete a, donk se yon pakèt bagay, paske naratif monte sou do sa. E ofèt, se nan menm apwòch sa, paske kòm ou t ap pale talè a de yon ansanm de zouti, paske ou menm k ap itilize marketing depi trè lontan, ok, donk, petèt pa osi gran ke mwen, men petèt pase depi petèt 20 a 30 an, petèt. Non, pa 30. Pa 30 an, men petèt 20, 25 an. Petèt 20, 25 an. 19. 19 ane. 19 ane, donk sa fè bokou. Sa fè bokou. Donk, e la, Prèske 20 an. Konsèp sa a, domèn syantifik sa a, petèt jodi a gen anpil moun k ap banalize kesyon sa a. E ofèt, si n ap pale byen, marketing ap pouse lemond la, nan tout aspè. Jodi a, avèk rezo sosyo e fasilite ke enfòmasyon sikile nan monn nan d'un point à l'autre, branding et marketing vin de plus en plus enpòtan. Chak minit pi enpòtan. Paske gen de nouvo platfòm, gen entènèt a pli wot vitès chak jou, bagay yo ap bouje a yon vitès, bagay yo ap kreye a yon vitès, gen de plus en plus de moun ki gen aksè a yon telefòn. Gen de peyi ou pa gen dwa filme yon kadav atè pou lage l sou rezo. Ou pa gen dwa fè l pou di men sa k ap pase Ayiti. Ou pa gen dwa fè sa. Donk, ou mande yon kad legal, ou mande de gouvèneman fò ki gen otorite pou yo enpoze kad legal ke yo konstwi otou de sa. Fòk gen de règleman, epi fòk gen yon edikasyon de popilasyon an pou yo konnen kisa ki etik, kisa ki pa etik. Fòk nou sispann vann mizè nou. Tout moun vin, yo limen yon kawotchou, yo filme l, yo kouri. Epi, tout moun gentan konnen ri a bloke. 5 minit apre w pase, kawotchou a ap etenn. Etenn. Men panik lan gentan kreye. Fòk sa yo sispann. Pratik sa yo pa ka kontinye. E se pa ke nou pa viv de blokaj ki reyèl, men lè w bloke yon wout, ou bloke yon peyi, ou bloke devlopman, ou bloke moun ki vle al travay. Mwen, m wè manifestasyon, m wè moun ki pran pozisyon nan yon pakèt peyi. Lè w wè yon manifestasyon nan peyi, yo sou yon plas, yo gen ti pikèt yo, yo eksprime yo, près vin filme yo, men li fèt dans la sagesse, dans le respect de l'espace public, dans le respect du bien commun, dans le respect des libertés individuelles. Ou pa ka vle ke mwen m pa al travay. Paske ou pa konn ki bil m gen pou m peye. Ou menm ou gen dwa chwazi jounen pa w lan w ap kanpe, w ap mobilize, men w pa ka vle enpoze l a rès monn nan. Donk, antanke pèp, nou gen yon pakèt desizyon pou nou menm nou pran. Paske kou Ayiti pral pase yon dat, ou pran avyon, ou wè tout moun nan avyon gen kamera, jounalis ap antre, près badj. Yo konnen ou pral kreye yon evenman kounye a. Yo fin konnen nou. Depi yon dat anivèsè tèl bagay ap rive, jounalis ap antre pou yo vin gade sa yo ka filme, kisa yo ka montre. Men yo p ap chèche moun ki ale mye. Yo p ap chèche moun ki fè pwogrè nan dènyè ane k sot pase a. Y ap vin chèche dezòd w ap kreye, moun k ap goumen antre yo, moun k ap fè dega, bandi. On ne peut plus continuer à produire, on vend ce qu'on produit. Donk, ofèt, pandan w pale de sa, e, alò, evidaman, nou nan yon kontèks ekstrèmman difisil. Sa vle di, li lontan pi fasil jodi a. Se kòmsi tout kote w ap mache nan lari a, w jwenn yon move nouvèl. Atè, ou ka ranmase move nouvèl la, paske se sa nou kreye li, e n ap viv nan sitiyasyon ki ekstrèmman difisil depi pratikman 10, 15 dènye ane yo. Men mentnan, pandan nou nan tout sa, donk nou toujou panse, nou toujou kwè ke ofèt kominikasyon, branding kòm syans, te ka pa pèt ke nou vann yon pati nan peyi a, tankou listwa nou petèt. Ok, e listwa Ayiti ou pa ka chanje sa. Donk fòs listwa sa genyen pou lemond, se pa yon bagay ke ou ka chanje ofèt. An nou itilize yon egzanp tankou Jamayik, ki se yon peyi ke m vizite anpil, pase anpil tan la, m gen yon bon zanmi m ki te roommate mwen nan inivèsite te Jamayikèn, nou still rete trè pwòch, e m ale nan peyi sa omwen 7, 8 fwa. Menm lè gen pwoblèm anndan vil Kingston, anndan vil la, se pa li nouvèl ap bay. Y ap pale de Ocho Rios, y ap pale de zòn touristik yo, y ap pale de otèl. Sa k ap pase nan kapital la, kote ki gen des zones de non-droit, kote ki gen des geto, des gangs, li p ap afekte zòn touristik la. E yo ale jiska, dans certaines zones touristiques, trase on liy atè a. Donk, gon liy wouj sou beton an, epi lè m ap mache, yo di m, non, non, se touris ou ye, ou p ap ka janbe liy sa atè a. M di, m pa konprann sa sa vle di. Non, sa se limit touris la. So, andedan perimèt liy wouj la, pa ka gen dezòd. Pa ka gen vòlè, pa ka gen endisiplin, gon jan pou ye kote w ap resevwa touris la. So, zòn touristik yo pwoteje, tout moun respekte l. Paske gen de zòn an antye, de fanmi an antye, m di w yo trase yon liy atè a. So, se de bagay ki fasil a enplemante. Ou pa menm bezwen konstwi yon mi non. Ou trase yon liy penti wouj atè a. Andedan sèk sa a, pa ka, se yon zòn pwoteje, paske se yon zòn a vokasyon touristik. Fini. So, quand le touriste vient, qu'il reste dans la zone, à l'intérieur du périmètre, il n'a pas accès à voir les mauvaises choses. Ça veut pas dire qu'il y en a pas. Mais ils ont trouvé des stratégies, ils ont développé des aéroports régionaux pour que quelqu'un n'a pas besoin de passer par la capitale pour visiter une belle zone et avoir une expérience Jamaica. E jodi a, m panse se pwoblèm nou sa. E, alò, youn nan pwoblèm nou yo, se pa le fèt ke pandan two lontan, genyen on, sa yo rele yon makwosefali. Donk, tout bagay konsantre nan Pòtoprens lan, oke, eksklizivman, e ki vin fè ke tout Pòtoprens lan tou responsab de tout imaj de tout nasyon. Bon. Oke? E mwen menm, lè moun pale avè m de Ayiti, mwen di yo pa pale m de Pòtoprens, si n ap pale m de Ayiti. Paske Ayiti pa Pòtoprens. Mwen, mwen vizite kat kwen peyi sa a, e zile yo, Ayiti pa Pòtoprens. Pòtoprens se on pwen sou kat Ayiti a. E fòk nou aksepte ke Pòtoprens s on pwen sou kat Ayiti a. E w ap wè ke nan estrateji politik yo, jodi a, petèt gen de moun ki vle pouse dezòd lan pi lwen, men gen anpil zòn nan pwovens moun yo p ap pran sa. W ap rarman wè o Kap-Ayisyen gen dezòd sou boulva la. Rarman, paske c'est une zone touristique. Yo konsidere l antan ke tèl. Yeah. Ka gen dezòd lòt bò pon, men gon kote dezòd lan pa rive. Elle est limitée. E s on konsensis ki gen nan vil lan, s on konsensis ki gen andedan popilasyon Kap la, popilasyon Nò la. Donk, se de chwa difisil ki pou fèt e se on priz de konsyans e se on enplikasyon de chak grenn sitwayen si nou vle chanje peyi sa e sitou chanje imaj peyi sa. Paske menm si nou chanje peyi a e ke nou rive fè de bagay trè pozitif nan peyi an, toutotan ke nou pa ranje imaj peyi an en dehors de nos frontières, nou pa pral lwen. Se sa. Jodi an nou rive nan yon stad kote ke menm dyaspora nou an, frè nou a sè nou yo, yo pè rantre lakay yo. Yo pè retounen lakay yo. Donk, nou gen yon pakèt bagay ke fò nou reflechi, fò nou aji sou yo, paske mak, imaj sa a, naratif sa a ke nou konstwi an, li afekte nou tout. Nou tout. Ofèt, Christine, pou kesyon sa a, li rantre plis nan kad, alò, se toujou nan kesyon naratif la ke n ap diskite a, men gen yon ansanm de endistri ki egziste nan peyi a ke moun ap evolye ladan yo, oke, ki te kapab ede swa konstwi ou dimwens chanje yon sèten naratif sou peyi a. E se sa, kesyon m nan se sa ofèt, donk, selon ou menm, ekspètiz ou, tan ke w gen ap travay nan domèn nan, ki endistri ou panse, oke, ofèt ki jodi a te kapab ede nou fè travay sa a? Ekout, m panse ke nou rive a yon stad kote ke se tout moun ki pou mete men. Men gen de endistri ki pi natirèlman vann yon peyi pi lwen ke fwontyè li. E premyèman nan mizik nou. E men atis yo ka bezwen ankadreman. Jodi a nou ka chante listwa nou, nou ka chante bote peyi nou, nou ka pa chante mizè nou ak reyalite nou. Donk, se de chwa. Oubyen yon atis ka gen 4, 5 mizik ki pozitif, ki montre Sitadèl lan, ki montre patrimwàn istorik nou, ki montre fò yo, ki montre de bagay, men l ap gen de kou pou l rive nan zòn sa yo, pou l netwaye, pou l mete l sou pye. Donk, gon ankadreman ke nou bezwen pou sa. Epi, tou natirèlman, se endistri touristik lan. Men pou gen touris, fòk gen estabilite, fòk gen lib sikilasyon, fòk gen sekirite. Donk, gen de prereki pou yon touris rive. M sonje m te patisipe nan yon fòmasyon kote ke yon moun ki te ede devlope touris nan youn nan peyi laten yo, petèt Costa Rica, li di w pa egzanp ayewopò a bezwen pase men. Paske ayewopò a se baryè a. Li di w lè yon touris sot deyò ayewopò a kounye a, an Ayiti li pa konn si pou l fè adwat, si pou l fè agoch, epi gen yon pakèt moun ki anvayi l. Panik pran l depi la. So, fòk ou gen sinyaletik nan wout yo pou touris lan konnen si pou l vire adwat oubyen si pou l vire agoch. Premye eksperyans ou ba li a se ke l gen chòk, paske moun anvayi l, li pa konn kote l vin la. Depi nan ayewopò an l ap pran chòk. Donk, gen de chwa ki se de politik piblik, ki se de desizyon dotorite de Leta ki pou fèt avan ke ou kapab mande endistri touristik lan e envite moun lakay li, otèl yo ka resevwa yo, kilti nou ka danse pou yo, yo ka ba yo manje, gon pakèt bagay ki la, Nou gen bèl plaj pou n montre yo, nou gen fò pou yo vizite, nou gen gid touristik, nou gen yon pakèt bagay estrikti ki la, men ke nou pa ka eksplwate jodi a. Yon moun ki gen yon otèl jodi a, pwobableman ap pase de moman trè difisil. E a yon sèten moman, peyi an te gen 7, 8 vòl pa jou sou Lèzetazini, menm 10 vòl pa jou. Jodi a, ou gen, pa konnen, 2, 3 maksimòm, ki petèt pa toujou plen. Donk, se de chwa de endistri e gastwonomik lan, ou gen dwa sispann vann li Ayiti, n al fè dè envestisman deyò pou nou montre ki sa l ye. Donk, men se tous des choix qui ont besoin d'accompagnement, qui ont besoin de faire partie d'une vision globale qui est définie avec le support des autorités et la contribution d'influenceurs, de gens du marketing, de gens de bonne volonté à l'intérieur d'une société pou ke ou kap, li pa kab fèt à partir d'efforts, Jonathan ap fè ti efò pa l ak Haiti Brand, Christine ap fè ti efò pa l ak Dagmar, li pap mache. Ça va donner un petit impact sur un petit secteur. Si on veut faire, oui, et si on veut faire un impact, ça doit faire partie d'un mouvement avec des décisions au plus haut niveau et un support politique, si on peut dire. E ou pandan ou pale de kesyon influencer a ki ekstrèmman enpòtan, e Ghana te fè sa, an 2019, 2020, yo te fè The Year of Return. Pou envite dyaspora yo. Ansanm de Ghanéen ki te nan dyaspora retounen lakay yo jisteman. M t ale Ghana. Ok, se jisteman m sonje sa, m sonje sa. E lè w pran, lè w pran peyi sa yo nan Afrik de Lwès la, ke swa Ghana, ou pran Nijerya, se de peyi k ap boumen la aktyèlman e ki tout kote nan lemonn jisteman. Donk se pou mwen se de avantaj ke yo genyen, ke yo mete devan. E lemonn chame pa sa moun sa yo gen lakay yo kòm sengilarite. Ritm mizik yo, ok, koulè ke yo pote sou yo, donk manje ke yo manje. M ap rezime tout sa w ap di a la, pa yon bagay ke nou gen isit. Otantisite. Otantisite, se sa, se sa. Ok? Se sa. Mwen vizite anpil peyi nan monn nan. M vwayaje anpil. Ayiti se peyi ke m konnen ki pi otantik. Nou gen tout sa nou bezwen pou nou vann vrè Ayiti a. Nou gen plaj yo, nou gen patrimwàn kiltirèl, nan artizana, mizik, vodou. Nou gen patrimwàn istorik, men avèk de fò, de fòtifikasyon, de gwòt, de, nou gen patrimwàn natirèl. Ke pase nou temwanye de sa. Donk, on a tout au fait. Nou gen patrimwàn natirèl, nou gen gastronomi, nou gen kreyativite. Menm lè yon Ayisyen souri bay yon moun, ou wè nan zye l otantisite souri la. Nou gon, jodi an plis, jan touris ap fèt, moun yo pa vle des expériences e package. Yo vle des expériences real. Yo vle de bagay otantik, yo vle konekte ak popilasyon kote yo prale a. Ayiti gen tout sa l bezwen, plaj, zile. Ok, nou pa ka devlope Pòtoprens, nou pa ka fè l Pòtoprens, ann al fè l sou youn nan zile yo. Why? Kòb la ap antre kanmenm. Gen yon pakèt bagay ke nou gen. Mwen wè tout. Nou just poko met tèt nou ansanm kòm pèp pou nou deside ann sispann goumen e ann vann sa yo. Paske nou gen tout bagay yo la. Mwen m poko janm al yon peyi m ap vizite. Pa egzanp, m al Jamayik ak mari m epi l vle fè yon tou, li di m nou pral fè tèl bagay. M di cheri, ce tour c'est un attrape-nigo. Se fè pou des touristes ki pa janm wè kòmsi labou. Epi n al vizite yon bagay nou peye 80 dola US, epi n al vizite yon bagay, ti dlo a rive nou nan cheviy. M di Jimmy, nou pa sot Ayiti pou n peye 80 dola pou n vin wè, pou n pase nan labou yo fè machin nan fè yon ti glise ak nou pou n vin wè sa. Jan n gen bon labou lakay nou, an fèt, se sa. Nou gen rivyè, nou gen koudo, nou gen basen, nou gen tout kalite de bagay ke nou ka al vizite. Ou konprann? Basen ble, epi pou se sa m al peye 80 dola US pou li, epi nou menm nou pa ka fè yon moun peye 20 dola pou al Basen ble. Men, Christine, pandan w ap di sa, se not pyèj osi. La, alò, m antre nan sa rapidman pou m soti. Pyèj ke n ap tonbe ladan l la kounye a, se paske nou panse ke eksperyans ke nou ta dwe vann oubyen fason nou ta dwe konstwi naratif la, se pou nou rapwoche reyalite peyi a un petit peu trop de sa moun y ap viv nan lòt peyi. Ofèt, se pa sa yon touris bezwen. Non. Ou pa pral vann touris otèl. Nou vle vann Pa panse ou pral vann touris la. idantite nou, Non, men li gen lakay li deja, ofèt. Se sa, nou vle vann otantisite nou. Nou sèlman bezwen un peu plus de sécurité pou moun nan kapab antre la, paske Pa fè m kòmanse pale de kanaval. Pa fè m kòmanse pale de kanaval. Nou pa rantre nan sa. Paske, Jamayik, gen kanaval Trinidad. Jamayik fè yon kanaval trinidadyen. a la Jamayik. Men l pa fè l an menm tan ke Trinidad. Paske pèsonn p ap vin nan pa l la. So, mwen menm al nan kanaval Trini, Trini Carnival, Jamayik, ki petèt 2, 3 semèn apre. So, si w pa gen tan fè Trinidad, ou gen dwa al pran ti kanaval Jamayik. Donk li pran sa kòm Epi yo envite moun Trinidad, yo gen moun Jamayik k abiye, ki met kostim, k ap danse. Li sanble kanaval Brezil. Men yo pa fè l an menm tan ke gen konpetisyon Trinidad e Brezil pou Mardi Gras. Yo package kanaval pa yo a yon lòt epòk pou ke yo fè. Nou gen mizik, nou ka fè konsè, nou ka envite atis, kòmsi nou gen yon pakèt atis ayisyen k ap briye sou sèn entènasyonal la. Poukisa yo pa ka jwe isit? Paske n pa vle. Alò, kondisyon yo la, kondisyon yo la. Non, paske n pa vle. Se nou kreye kondisyon yo, se nou k aksepte kondisyon yo. Paske nou pa vle. Donk, m panse nan youn nan soti yo, gon soti k ap fèt kanmenm nan kad videyo sa yo. Konvèsasyon petèt pral otou de kijan politik piblik yo ka ede n dekouvri, vann, konnen Ayiti petèt. Donk se. Men, mentnan, sa depase politik piblik. Se un réveil citoyen. Paske les politiques publiques répondent aux attentes des citoyens. Les politiques publiques ne viennent pas de la tête d'un seul leader ou d'un groupe, d'une équipe. Se moun pou n gen anvan. On a besoin de gens qui veulent faire des choses et qui vont forcer la machine à se mettre sur place. Plis moun ki sispann vle viv sa n ap viv la, men ki deside chanje, chanje paradig la, chanje reyalite sa ke n ladan l la. Absolument. Ok. E ofèt, pou m pa bliye, e pratikman avan dènye kesyon sa, rapidman, nan pwen pa ou, alò dabò, w ap dirije yon konpayi ki se Dagmar, donk rapidman, e m te fè l pou ou talè a, men m panse ke petèt m p ap osi byen fè l ke sa w te ka fè. Donk, reprezante nou Dagmar, ofèt, kòm konpayi, e kijan w panse ou menm avèk Dagmar, depi tan ke ou gen sou mache a, nan fason pa ou, ok, ou ede jisteman travay sou naratif sa. Menm si se travay avèk yon kliyan, menm lè se te travay sou de pwojè nan nivo nasyonal, eksetera, kijan nan fason pa ou? E bon, mwen menm, e atravè Dagmar, e Pa bliye prezante nou Dagmar, ofèt. Wi. Donk Dagmar se yon konpayi marketing e ki fè tou lè sèvis, piblisite, relasyon piblik, e printing, acha medya, avèk notre compagnie sœur ki è Matrix Media. E nou la depi apeprè 14 an e sou mache an. Nou travay pou un petit peu, prèske tout tout le monde. Wi, se vre, tout le monde. E atravè Dagmar oubyen Matrix Media, e nou te fè dans le temps, e nou pral relanse l byento tou, l'annuaire Haiti Business, Haiti Business, ki pèmèt nou vizite tout peyi an e gen kliyan nan 10 depatman. Paske Dagmar pa t gen kliyan nan 10 depatman, men atravè Haiti Business, nou vin devlope yon kliyantèl nan 10 depatman peyi an. E donk, m panse ke tout sa, se de pwodui ke nou te mete sou pye pou ede vann peyi an. Jisteman, E avèk Dagmar, nou te travay a yon sèten moman avèk Ministè Touris e Kilti sou Carifesta, ki te yon sipè reyalizasyon a lepòk, e kote ke peyi an te resevwa 2, 3 mil touris sou 10 jou nan 3 depatman, e pa gen yon ensidan, kote ke nou fè de espektak kiltirèl e nou envite de lòt peyi vin fè, de lòt peyi nan Karayib la, nan Caricom, vin prezante de espektak. Se te de moman inoubliab. Et j'ai travaillé sur des guides touristiques, sur des annuaires, sur des sites web, sur toutes sortes de projets e ki mete Ayiti toujou an avan e toujou de manière positive. E m pa kwè ke nou janm travay sou yon pwojè e kont imaj peyi a, e nou pa t ap aksepte non plis travay. Donk tout sa nou montre se yon Ayiti ki bèl, se yon Ayiti ki gen opòtinite, se yon Ayiti ki otantik, tu sais. Donk m panse ke anpil lòt moun petèt gen dezi sa a, men menm atravè WhatsApp nou ant zanmi, e m ankouraje tout moun, nou gen de gwoup Dagmar, m poko janm lage yon nouvèl sou gwoup konpayi an pou m di jodi a tèl bagay oubyen gen tèl move nouvèl. Nou ka di, on travay, soyez prudents, faites-nous savoir si vous êtes bien arrivés, oubyen on travaille pas aujourd'hui, mais on va jamais donner un commentaire négatif. Non, m panse se nan fason nou panse nou, e nan patisipasyon nou atravè des émissions tankou sa a, Jisteman, jisteman. E pataj de pozitivite sa a. Mwen menm, mwen toujou di ke m se yon ajan de pozitivite. Donk Dagmar pa fòs se yon ajans de pozitivite. E benefisye de sa, jisteman, mindset sa. Nou gen yon espri trè pozitif, trè kreyatif, e nou pote tout sòt de solisyon pou ede de bagay avanse, pou ede de bagay debloke, pou ede de konpayi reyisi, pou nou pwodui de piblisite ki bèl. Donk, Nou vann yon lòt, Ayiti pa nou an, nan ti kwen pa nou an. Nou eseye fè yon imaj pozitif ki se yon gout dlo, si tu veux, nan bokit lan, men nou menm nou kreye yon anviwònman ki pozitif pou nou e pou kliyan nou. Slogan nou se Notre concept, votre succès. Donk se jamè à propos de Dagmar, men surtout à propos des succès de nos clients. Donk, quand un client a réussi, on a réussi. Alò, mèsi anpil Christine, non sèlman paske w la, men pou dènye pwen sa ke w fè a, e l ap pèmèt ke m ouvri yon fenèt rapidman pou mwen fèmen li. Mwen panse endistri sa, endistri marketing jodi a, ki, lè n ap pale de marketing, branding e kominikasyon, se pou mwen youn nan endistri ke n ap oblije chita sou li anpil, lè pou nou refè fòs nasyon sa. Paske nan sa ki gen a wè ak marketing sosyal tou, rekonstwi, ok, yon lòt mindset, e se sa nou pral itilize ofèt, yon ansanm de mesaj ki chita sou sa, sou sa ke nou genyen kòm nasyon, sou otantisite nou ke n ap pale talè a, e sou pase nou ke nou genyen, e de tout fason, jodi a pou sa kominikasyon ye ak teknoloji, si w dwe retransmèt yon lòt jenerasyon vrè listwa li pou l pran fòs nan sa, ok, epi pou l grandi avèk tout yon lòt pèsepsyon, tout yon lòt angouman, jisteman pou l chanje lè choz, sa pase tou pa marketing, ofèt, paske on va faire du marketing social quand même, pou nou eseye chanje naratif sa nan lespri moun yo. E ofèt, se, y a des pays ki kòmanse fè li, ki ale depi nan kindergarten, ki repran timoun yo, re-enstore yo e santiman sa a pou fè ke yo santi ke Gen de peyi. Se pli de liv, ofèt, men sa rantre nan lespri timoun nan sou baz de bagay ke yo enkilke li. Ann pale de yon peyi kankou Lakolonbi, ki se yon destinasyon touristik trè prize jodi a, malgre kèlke moman denstabilite politik resan. La Colombie a pu sortir d'un pays qui avait une réputation de drogue et de kidnapping, de choses, à une destination touristique très prisée en quelques années. Il est possible de le faire avec le bon leadership et l'engagement citoyen, kòmsi pou majorite sitwayen deside angaje yo dèyè sa. Menm jan Rwanda ki fè sa la. Rwanda fè li, ok, Kore du Sud fè li, e ou pran, e, kòman peyi sa rele la? Salvador ap fè yon pakèt, yon kokennchenn travay la. Gen de moun ki dakò, gen de moun ki pa dakò, sa se yon lòt deba, eksetera. Men kanmenm, se yon kantite travay ke y ap fè jisteman pou yo wè kijan yo te kapab atire yon ansanm de moun lakay yo. M te fè yon prezantasyon yon lè pou yon gwoup nan dyaspora epi nan premye slide la mwen mete. E jodi an nou pral, yo te vle ke m ede yo konprann sa k ap pase Ayiti. Donk, e yo te petèt panse m pral di gen tan kidnapin, gen tan tèl bagay, epi m kòmanse prezantasyon an avèk Ayiti pa m nan, ke m ladann nan, gen plis opòtinite ke pwoblèm. Se te premye fraz la. So, tout moun te yon jan, wow! Kisa madanm sa a? E alafen, mwen esplike kèlke pwoblèm, mwen di se vre nou gen sa, se vre nou gen sa, se vre nou gen sa, men ki opòtinite nou genyen, men ki opòtinite gen pou dyaspora, men ki risk ki vin avè l. Men jodi a nou bezwen gwoup moun ki pare pou fè sakrifis sa a, pou nou ka rive nan rezilta sa a. Donk, mwen fè prezantasyon an san ke m pa bay manti sou reyalite nou, men fokis dans un angle positif ki ofri yo de bagay ke yo ka patisipe ladan l. Gen yon moun ki gen dwa pa vle pran risk vin Ayiti, risk vin Ayiti, men l ka kontribye atravè rezo sosyo, atravè platfòm pa l, atravè des échanges. Nou ka fè emisyon sa a avèk de lòt moun ki andeyò peyi a, pa teknoloji, Zoom, tout kalite de platfòm ki disponib pou ke nou fè konvèsasyon, pou ke nou kòmanse engage, angaje e pale avèk moun ki gen enterè Ayiti pozitif la. Se sa, se sa. E fòk nou fè pon sa, fòk nou konekte avèk premye piblik sib nou. Premye piblik sib nou se touris lokal. Fò nou ka sikile andedan peyi a. Dezyèm piblik sib nou, se dyaspora. Lè yo menm yo kòmanse vini, y ap vin a zanmi, epi zanmi ap mennen zanmi. Epi moun ap fè foto, y ap poste, epi y ap wè entèl, ou t al Ayiti, kòman Ayiti te ye, eksetera. Men, premye piblik nou, se nou menm. Se sa. Se nou menm. Donk, se nou tout ki pou angaje nou pou nou chanje naratif ke n ap kreye depi yon trantèn dane, ki ka, m ka di depi une ou deux années, anpire, rive nan yon nivo egzajere. Donk, fòk yo pran konsyans lan jodi a. M kontan ke atravè emisyon sa a, n ap fè de deba pou konsyantize popilasyon an, jèn yo ki gen zouti sa yo nan men yo, pou ke yo menm, youn nan sit prefere m se Faces of Haiti. Y ap fè yon kokennchenn travay. Paske chak fwa m wè l, m souri. Shout out to Samuel. Shout out to Samuel. Mwen fyè de li, Boyo. Ok? Sa se yon ajan de pozitivite. Misye wè menm Ayiti ke m wè a. Se klè. Donk, gen de bagay ke fò n ankouraje. Mwen menm chak fwa m wè Faces of Haiti, m share li. Men m pap share yon move nouvèl. Donk, se de chwa ke nou fè. Si gen plis moun k ap share Faces of Haiti ke m pa bezwen site yon sit k ap fè negativite, oubyen gen menm de moun ki rive ap envante sa k pa la. Se sa, se sa. K ap bay manti, k ap denigre, k ap kraze. Paske li pi fasil jodi a pou fè yon kantite de views avèk sa. Se sa. Donk, se yon chwa li ye. E mwen, yo voye de bagay pou mwen, m pap ba yo views. Se sa. Grenn view pa m nan yo pèdi l. Wi, wi, se sa, se sa. Depi ou fin jwenn li avèk mwen, se fini. Grenn view pa m nan yo pèdi l. Ou konprann? E alò, kòm nou nan faz la nou pral fini, paske m pral pèmèt ke jisteman ou pase e petèt yon grenn konsèy ou de. Men ofèt, se youn nan pwen, m ap di sa souvan, e petèt a ui klo, men mwen panse ke li jodi a, lenpòtans kapital pou ke avèk sa teknoloji reprezante, pou lè n ap reflechi fè peyi, paske nou nan stad sa la, yon pakèt moun, gon gwoup moun k ap reflechi fè peyi, gon lòt gwoup moun k ap reflechi fè nenpòtekwa. Ok, se la nou ye jodi a. Men, l ap enpòtan pou ke nou genyen yon selil dijital, jan m t ap di li, ki se yon selil dijital, men ki patwone pa yon gouvèneman. Anfèt, se yon bagay, Tout une stratégie de marque. Se tout une stratégie de marque, men k ap jere sa. Toute une stratégie de marque, men ki a un élément de campagne digitale, de stratégie digitale, ki chita sou tout entèraksyon ke peyi a ap fè avèk leksteryè. E ki chita sou tout entèraksyon ke peyi a ap fè, ki sansire sèten bagay. Sèten bagay dwe sansire, se sa. Ki gen, bon, nou pa gen kontwòl. Se kòmsi w t ap fè yon SEO pou yon peyi. Se menm jan w t ap fè l pou yon konpayi, men w fè l pou yon peyi. Pou w ap filtre yon ansanm de bagay. Men nou gen yon pakèt, nou pa gen kontwòl espas wèb nou. Men sa posib ak teknoloji, ofèt. Sa posib ak teknoloji. Sa posib ak teknoloji. Absoliman. E ou te di sa, sa petèt ou p ap gen skills, ekspertiz la isit, men gen sipò dyaspora. Gen sipò dyaspora, gen sipò yon pakèt lòt moun ki kapab ede fè travay sa. Bon, evidaman, Absoliman. E ki gen konpetans e konesans. Konpetans e konesans. Donk, paske y ap fè l pou lòt moun. Petèt ke anpil moun pral di ke bezwen presan, evidaman, se bwè, se sekirite, se manje, se at least ou kapab viv nan peyi a. Men mwen menm, jan m toujou di li, fè peyi se pa yon bagay ou ka di, ban m pran pwen sa, lè m fini m al pran pwen sa. Fè peyi pa konsa. Paske pandan w ap fè sa, sa ap kraze. Lè w tounen nan sa, sa w te fè a kraze. Donk, se sa k fè li lontan pi konplike pou fè yon peyi ke pou dirije yon kay. Donk, se pa... Ou pa kab vle ke lakay ou byen epi katye a pa bon. Vwala, vwala, sa pa fèt konsa. E ou pa kab vle ke katye a bon, men zòn nan pa bon. Se sa. Zòn nan bon, men vil la pa bon. Se sa. E menm jan an, donk, nou pa kab, nou monte mi. Lè w ap pale de vwazinaj lontan, pa t gen mi. Pa t gen, mwen menm m abite nan yon ti kominote kote ke m ka voye, si pa gen sik lakay mwen oubyen m manke 2 grenn ze pou m fè yon omlèt, m ka voye prete l kay vwazen. Men pa gen anpil kote nan peyi a ki fè sa toujou. Pa nan Pòtoprens antouka. Pa nan Pòtoprens. Tu vois, donk, m panse ke fò nou retounen nan kilti sa ke granmoun lontan te genyen e ke ki te pèmèt nou pèp ke nou ye a, ke petèt e movèz desizyon, movèz aksyon mennen nou kote nou ye a, men li pa twò ta, paske andedan peyi an nou gen tout sa nou bezwen pou nou vann Ayiti ke mwen menm, ke Faces of Haiti, ke ou menm, si n ap fè emisyon sa a, n ap pale de li, nou menm ke nou vle wè a, ke nou vann nan. E n ap fini, anfèt, m ta renmen lanse yon challenge a pratikman kèlkeswa moun ki genyen yon medyòm nan men w, nan yon fason oubyen yon lòt, yon influencer, yon moun ki genyen yon gran platfòm nan men li, m ap lanse challenge sa. Ofèt, petèt pa fè l pou ou Christine, petèt pou mwen, paske nou gentan ap benyen nan bagay la la, ok? Men, yon challenge 10 an, ofèt. Fè sa, ou pa panse ke 10 an se anpil, 10 an pa anpil ditou, 12 janvye a jodi a sa fè 12 an. Pa panse ke l anpil. Donk tout moun ki te gen 10 an 12 janvye, jodi a ou gen 22 an. Ok, klè sou sa. Donk, 10 pwochèn ane, se konsa pou kalkile tèt ou. Ok? M p ap di ki laj m ap genyen non nan 10 an. Pa pale bagay sa. Ok, si w gen 19 an karyè nan sa sèlman, donk pa pale sa. Donk, challenge lan fè l konsa. Donk, si w gon medyòm nan men w, ou gon platfòm kominikasyon nan men w, gen moun k ap gade de videyo ke w poste, gen moun k ap gade de story ke w fè, fè menm ti travay sa. Donk, enspire de menm travay sa ke Le Paradis Haïtien atravè ke emisyon sa Dekouvri, Konnen e Vann Ayiti ap fè. E fè menm travay la. Donk, nan yon fason oubyen nan yon lòt, ede de lòt moun ki pi ba, alò ki pi jèn, konprann listwa Ayiti a, konprann jisteman sa nou genyen lakay nou ki bon, e ede yo dekouvri ki ansanm de zouti ki disponib pou pèmèt ke yo pwomot sa, ke yo vann peyi sa atravè jisteman e opòtinite, ou di mwen sa nou genyen lakay nou toujou ki bon, e ki toujou la, ki toujou la, ki sèlman ap tann nou pou nou pran de desizyon pa rapò avèk li. Donk fè sa, se yon challenge ke m lanse. Fè l, fè l sou paj ou, menm jan Christine di l, fè l sou paj ou, fè l sou WhatsApp ou, fè l sou stati ou. Donk, tanke w gen posiblite a fè li, e vann pozitivite sa ke nou genyen jisteman, ki kapab ranfòse yon lòt moun, paske travay la dwe pase dabò nan lespri. Ok, se la, se la l ap kòmanse. Ok, kèlkeswa sa nou vle fè pou peyi a la, se la l ap kòmanse. E pa panse ke lè w fè sa w ap bay tèt ou manti, ou just ap shift yon naratif. Fò l chanje, fò l chiking, chiking, chiking. Se sa. We have to start shifting the narrative. Ou konprann? Donk. W ap tou ban nou mo pou fini? Bon, mwen, m panse ke Ayiti, mwen panse ke Ayiti otantik. Se yon Ayiti pozitiv. Se yon Ayiti lanmou. Se yon Ayiti rich, patrimwàn kiltirèl, kilti, e patrimwàn istorik. Ann vann sa, ann konsantre nou pou n vann sa, olye nou konsantre pou n ap vann, wi nou gen pwoblèm, wi nou gen mizè, men m redi l ankò, Ayiti jodi an gen bokou plis opòtinite pou devlope tout kalite bagay si nou rive gen yon minimòm de stabilite ke nou gen de pwoblèm. Fò nou just chanje fokis, mindset nou pou nou wè opòtinite sa yo. Nan chak pwoblèm, solisyon an se yon opòtinite li ye. Donk gon pakèt opòtinite pou nou fè tout kalite de bagay k ap gen enpak pozitif sou nou, sou moun ki an Ayiti, sou rejyon Karayib la, ke jodi an nou just bezwen ke moun yo kòmanse aji diferaman. E tout moun konnen lè y ap fè mal. Pa gen pèsòn ki ladann ki pa konnen ke se yon bagay mal y ap fè. Nou pa menm bezwen, fò yo just deside ke yo p ap fè sa ankò. Se yon volonte. Mèsi anpil, mèsi Christine, e mèsi a tout moun ki jisteman pran tan pou gade echanj sa a, deba sa a ke nou t ap fè a. Gen yon pakèt lòt sòti k ap fèt ankò. Se te dezyèm sòti nou nan kad Dekouvri, Konnen e Vann Ayiti. E tout deba sa a, bat bouch sa ke nou t ap fè a, se te otou de kijan konsèp sa a ke yo rele branding, marketing te kapab ede ke nou chanje, kreye yon lòt naratif sou Ayiti. Mèsi pou ti tan ke w te pran pou gade videyo sa a. Mèsi, mèsi ankò Christine paske w te avèk mwen. Se te yon plezi, ok, pou m te resevwa w apremidi a. Le plaisir est pour moi. Vwala. Mèsi tout moun, mèsi. E n ap tann ou pou yon lòt edisyon Dekouvri, Konnen, Vann Ayiti.